Hello, bonswa, kòman nou ye? Kòm nou deja ap li sa k ekri a, m pa bezwen fè anpil pleonas. Sèlman, m ap di nou mèsi pou sipò nou, mèsi paske nou toujou rete konekte ansanm avè m e pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la epi kite yon kòmantè, like epi pataje l avèk zanmi w. Donk, ou menm ki poko abòne avè m, donk m ap mande w tanpri abòne, pataje l, like epi kite yon kòmantè. Donk, mwen swete nou gade ti videyo sa epi pou nou kapab wè kijan pou nou kapab mete yon videyo online tankou se lè w ap fè live. Sa rele grande première an fransè. E donk, m panse ke n ap byen aprann ansanm avèk mwen sou chanèl sa. Donk, mwen swete nou gade ti videyo a byen epi pou nou kapab byen aprann. Se te zanmi nou Haitian Boy Wilbens. Ann swiv ansanm. Bonjou, kòman nou ye? Jodi a se premye janvye 2021. Mwen swete nou siksè, mwen swete nou bòn ane. Se pou Bondye nan amou li, li kapab fè nou wè plizyè lòt ane, pou l ban nou sante, pwosperite e sajès. E donk, si ane sa ki antre a, pandan ane 2020 an ki pase a, ou te konn ap fè ti pil gwo pil sou zanmi w, donk mwen swete w chanje, chanje lang ou, paske tripotaj se pi gwo mal ki genyen ou kapab touye yon moun. Donk, pandan ane 2020 an pase a, ane 2021 sa, mwen swete w chwazi moun ki pou zanmi w. Donk, se te ti konsèy pa m pou nou. Jodi a, mwen vini avèk yon ti videyo pou m kapab montre nou kijan pou nou kapab mete yon videyo an liy tankou se yon live nou t ap fè. Donk, kisa n ap fè? Premyèman, n ap antre sou YouTube. Epi, lè nou rive sou YouTube, men se vrè kont nou an ki pou konekte. Epi, n ap antre nan siy plis lan, epi n ap antre nan kote ki make anvwaye videyo a. Sa se tout videyo ke mwen gen sou chanèl mwen an, sou kont, sou telefòn mwen an. Donk, m ap chwazi yonn nan videyo. M chwazi videyo sa, epi Mais um capítulo li pase da sua vida. Ok. Vai ser. Donk, pandan ke li pase konsa, epi mwen menm, m ap mete l. Mais 13. Ok. Kisa yo di m la? Ok, nou wè, e chanèl mwen an, mwen, anvan ke mwen lage yon videyo, li toujou make prive. Ok, kisa m ap make? M ka ekri Estrela, m ka ekri Feliz Ano Novo. Ok, Feliz Ano Novo. E Estrela, Estrela tankou se yon live li pral parèt. Ok. Estrela. Ok. M ka mete sa. Ok. Donk, pou ekriti an ka parèt an ble, kisa w ap fè? M ap tou montre nou sa. Ok. Ou parèt, ou mete ti siy dyèz sa. Ok. Ok, m ap montre nou. 2021. Donk, lè m fini, kisa m ap fè? M ap mete yon deskripsyon. Ok. M ap mete yon deskripsyon. Deskripsyon m ap mete a, m ka mete e Eu desejo a todos feliz ano novo. Ok, m fin mete deskripsyon an la. Epi kisa m parèt, m toujou mete l prive. Kòm mwen menm se Porto Alegre m ap viv. E m ap mete Porto Alegre. Ok. Epi m ka toujou ajoute l nan playlist. Ok. Si m vle, epi m peze ok. Lè m fini, m ale nan tèt anlè a, m mete próximo. Men lè n ap mete yon videyo, yo toujou mande pou nou seleksyone èske l fèt pou timoun. Mwen m toujou mete l non. Li pa fèt pou timoun. E mwen anvwaye. Ok. Kounye a, lè m anvwaye l la, ok, m ap prale nan bibliyotèk pou m gade kòman videyo an prale. Ok. Ok, sa e videyo a, li gentan prepare a 100%. Ok, kounye a, li rekòmanse ankò. M te gentan lage l. M te gentan lage l. Ok. E, donk nou wè, m te gentan lage yonn, li gentan piblik, men sa li menm, li an prive. Nenpòt moun p ap kapab wè l. Ok, se sèl mwen sèl ki gen aksè pou wè videyo sa ki an prive an. E lè l fini la, l ap make li prè pou moun ka wè l, men pèsòn moun p ap ka wè l, se mwen ki pou mete l prive lè m fin monetize l. Ok. Donk, n ap swiv etap sa a la. Ok. M ka fè yon kout pye ankò, m ap sòti sou YouTube la, m ap ale nan Google Chrome. Ok, lè m rive nan Chrome, ok, m ap ekri YouTube. E lè m fin ekri YouTube, l ap parèt konsa. Epi m ap ale sou ti foto m nan. Epi m ap ale nan YouTube Studio. Lè m fin antre nan YouTube Studio, m ap wè videyo a k ap mache. M ap desann nan dezyèm opsyon kote ti siy YouTube lan ye a. Me videyo ke mwen m ap lage a, nou wè. Vizibilite li an atant. Ok. Meni. Men kote m te di Feliz Ano Novo 2021, Estrela. Ok. M ap montre nou, li an atant, monetizasyon an poko, restriksyon li poko genyen. Donk, kisa m ap fè? M ap montre nou. Meni. Li an pwosès, processamento iniciado, li poko pare. Ok, l ap inisye. Ok, m refresh li pou nou kapab wè. Ok, donk lè l fini, w ap wè l make pronto para visualização. Ok, sa vle di l ap pare pou moun kapab wè l, men se mwen menm ki pou mete l an piblik. Sa e tout videyo ke mwen genyen sou channel lan. Ok. Tout videyo sa yo se enfòmasyon ke m ap bay. Ok. Bon, gade, èske li bon? Li an processamento, sa vle di YouTube ap analize l. Processamento ki siyifi analize. Ok. Donk, m ap tounen la nan YouTube Studio. Wè, vizibilite an atant. Monetizasyon an poko parèt. Restriksyon okenn. Ok. M ap prale pou m wè èske videyo a li pare. Li poko pare, men fòk nou gen pasyans lè nou la pou nou kapab toujou swiv èske li gen restriksyon sou li. Se sa k fè li enpòtan avan ke nou lage yon videyo sou YouTube pandan nou monetize an, se pou nou mete l prive pou l poko genyen okenn vi sou li. Pou YouTube ka gade si videyo a gen restriksyon. Si l gen restriksyon, li pap ka monetize. Ok? Donk, swiv ti videyo sa. Ok? Donk, lòske YouTube fin analize videyo a, w ap wè li parèt la, processamento sa pap parèt. Ok? L ap jis make pronto para visualização. Ok, YouTube prèske fin analize l. Nou wè, li a 95%. Ok. Li a 95%. Ok. Monte ekleraj lan pou nou kapab wè l pi byen. Ok, 100%. Kounye a, wè, pronto para assistir. Èske nou wè sa m di w lan? Sa m di nou an? YouTube gentan fin analize l. Ok, kounye a, videyo m nan, li pare pou nenpòt moun kapab wè l. Ok, pou moun kapab wè l, kisa m ap fè? Ok, m ap tou montre nou 3 bagay la. Ok, w ale nan Chrome. Ok, wè. M ale nan Chrome, m pral refresh li. Ok, m pral refresh li. M pral refresh li. Ok. La. Ok, men videyo a. Ok. Men videyo a. Ok. M ap prale la. Nou wè. Li make prive, mwen te mete l prive. Restriksyon, li pa gen okenn restriksyon. Kounye a, kisa m ap fè? Pou m monetize l. Ok. Pou m monetize videyo a. Ok. Epi m ap tou mete l an dirèk tankou se yon live mwen t ap fè. M prale sou videyo a. Ok. M peze ti sin kreyon an. Ok. Lè m fin peze ti sin kreyon an pou m monetize l. Epi m ale nan ti sin dola. Ok. Kòm videyo a li menm li long, premye sa m ap fè, mwen aktive monetizasyon an. Epi tout ti kare sa yo, mwen ranpli yo. Epi m ap pran yon dènye ti kare anba. Depi m peze l, imedyatman, m peze ti kare sa ki avan dènye a. Ok, bon m peze dènye a avan. Ok, m peze dènye a avan. E sa k rete nan mitan an, imedyatman ke mwen peze, m ap wè yon ekriti ble k ap parèt anba a. Se si videyo a gen plis ke 8 minit, ekriti a ap parèt. Ok, m peze l. Ok, ou wè li make gérer les anúncios vídeo mid-roll. Sa vle di, m ka mete plizyè anons sou li. Ok, m klike sou li. Imedyatman ke mwen klike sou li, videyo a ap parèt anba. Lè nou voye je nou anlè, n ap wè yon ti siy plis ki make coupure publicitaire, m peze l. Ok, sa vle di nan kòmansman, gentan gen yon piblisite k ap pase. Ok, epi mwen avanse l, epi mwen mete yon lòt, mwen avanse l, mwen mete yon lòt, epi m toujou peze coupure publicitaire a. Ok, sa e manmi m k ap rele m. E m p ap ka pale avè l, m oblije koupe apèl la. E la, mwen mete coupure publicitaire, mwen mete coupure publicitaire, mwen mete piblisite. Ok. Oh, ok. Mwen mete coupure publicitaire. Ok. E bon m gade si m ka fè manmi m repons. Ok, m fè manmi m repons. Ok. E donk, nou wè andedan sa, nou kapab mete plizyè piblisite. Ok. La, la, tout sa e piblisite m ap mete. Ok. Ok. Tout sa se piblisite. Ok. Mete yonn la ankò. Ou ka mete jan w vle mete piblisite sou videyo ou kapab, ok. Ou vle mete yo pre ou mete, men yo p ap pase pre vrèman vre. Ok. Wè, tout sa e piblisite. Wè. Ok. Kounye a, m kite l konsa. Ok. M te ka mete plizyè tou, men m kite l konsa, wè. M ka mete toujou. Ok. Donk m p ap kite espas sa a vid. Ok. M p ap mete reklam sa. Ok. M mete sa. Ok. Wè. Epi m ale la. Piblisite. M p ap mete, m ap mete la. Ok. Epi m ale piblisite. M ale la. Epi piblisite. M ale la. Piblisite. M ale la. Wè m pa mete sa yo pre. Piblisite. Epi m ale la. Piblisite. Ok. M ale la. Piblisite. M ale la. Piblisite. Wè. Wè. Piblisite. Ok. Tèlman plen videyo sa piblisite, se yon fason pou m ka montre nou. Paske gen moun ki di, oh, yo pa ka mete de reklam, yo pa ka mete plizyè reklam sou videyo. Men pou mete plizyè reklam sou videyo, fòk videyo a, wè videyo sa a dire 8 minit 14 segond, fòk videyo a dire plis ke 8 minit, ok, pou kapab mete plizyè reklam sou li, ok. Pa egzanp, mwen fini. Kisa m ap fè? Ok. Imedyatman ke mwen fini, m ap peze kontinye. Ok. Lè m fin peze kontinye, epi mwen ap retounen sou videyo a, paske m gentan, non, m p ap siprime l. M gentan fin mete monetizasyon an, ok. Lè m fini, m ap pral make anrejistre. Ok, mwen anrejistre l. Ok. L ap mache. Ok. Nou wè sa l di la? Ok. Li di, l'examen d'éligibilité aux annonces est toujours en cours. Ce processus prend généralement moins de 20 minutes. L'état de la monétisation sera affiché une fois la vérification effectuée et vous pourrez alors commencer à diffuser des annonces. Ok. Nou wè lòske nou fin mete reklam sou videyo nou e li gen yon pwosesis ke y ap pran pou yo egzamine l. Apre 20 minit, l ap lib. Men li p ap pran tout 20 minit vre, ok. Kounye a, kisa n ap fè? N ap retounen, ok. N ap retounen, nou wè, nou wè, li make monétisation en cours. Sa vle di, e YouTube ap analize l, ok. YouTube ap analize l. E donk la li menm, restriksyon an tou, YouTube ap tou analize l. Si monetizasyon an pa bon, w ap wè restriksyon an tou, li p ap bon. W ap wè l ap make limite. Ok? Donk, lòske monetizasyon an make aktive, menm jan nou wè tout sa yo make aktive, li p ap make en cours, epi restriksyon an tou ap make aucune, kounye a la ou lib pou kapab retire prive sa a ke ou mete l piblik. Ok? Donk, ti videyo sa ap long, m swete nou konprann ti videyo sa. Dakò? Donk, n ap tann, ok? N ap tann monetizasyon an, epi pou nou kapab fè l estre la tankou se yon live k ap pase. Ok? E, donk, la anndan Chrome nan, tout sa w ap fè, ou bezwen li. Ok? Si w pa fè lèkti, ou p ap ka fè anyen anndan Chrome. Ou p ap konnen kisa pou fè pou chanèl ou. Premyeman, nou bezwen li. Ok? Paske avan ke w siyen yon lèt kondanasyon, kisa pou fè? Ou dwe li sa k ekri an. Ok? Donk, n ap tann monetizasyon an. Pa egzanp, ban m montre nou yon pe live mwen gen ki pa ka monetize. N ap wè sa m ap di nou an. Nou wè tout siy sa yo ki parèt an jòn. Ok? Sa vle di, live mwen sa yo pa ka monetize. Monetize. Ok? Nou wè? Tout sa yo menm yo pa kapab monetize. Ok? Donk, kisa m ap fè? M ap gade konbyen vi mwen gen. M gen 66 vi sou sa. Trè byento, m ap efase l. Sa ankò. Sa ankò, ekran telefòn mwen an tèlman dous. Se sa k fè li parèt konsa. Ok, sa m gen 64 vi sou li. Antou m ap pèdi 100 view. Se sa k fè mwen poko efase l. Donk, n ap prale, m ap gade videyo m mete an liy nan. Ok, li an kou toujou. Ok. Li an kou toujou. Donk, pandan ke li an kou, ban m tou montre nou kèk bagay. Ok. Lòske nou rive sou siy dola a la, ok, gen anpil moun ki pa vle li. Ok. Ou wè kote ki make kontra. Ok. Kontra. Lè w rive nan kontra a, w ap li l, w ap wè tout sa ou genyen nan patnè YouTube la. Lè w rive la, ou wè kote ki make kite, quitter le programme de partenaire. Si vous quittez le programme, vous perdrez l'accès à tous vos avantages. Ok? Si w peze kontinye, kounye a, w ap soti sou patnè YouTube la. Lè w pale de patnè, sa vle di ou p ap ka fè pati moun ki monetize ankò, w ap sòti. Ok? Donk la, se kote nou ka mete siy dola a, men yo, ok? Pou lè w ap fè live, pou siy dola ka parèt, ok? Donk nou gen videyo nou fè sou sa deja. Si yon moun ta bezwen konnen plis, n ap ka toujou ede w. Ok, men fòk ou li tout sa k ap fèt, tout sa w ap mete sou chanèl ou an. Donk, la ankò, n ap montre w plizyè bagay. Jodi a, nou vin ba w bonis, paske ane a chanje, nou vin ba w bonis. Ok. Ok. E donk, nou vin ba w bonis. La, n ap montre w, lè w ale nan copyright, ok, copyright, ki siyifi dwa dotè, ok. Donk la, li menm, si w gen copyright, w ap wè, l ap make 1 sur 3, mwen pa genyen, ok, mwen pa genyen. Donk, ban m ale sou videyo a pou m wè si YouTube gentan analize l, ok, èske li mete monetizasyon an? Non, li poko. L ap analize l, ok. Donk, si w bezwen, si w bezwen pou kapab fè sa mwen di w yo, fòk ou gen pasyans pou gade ti videyo sa, ok. Fòk ou gen pasyans pou gade ti videyo sa, malgre l ap long, ok. Men fòk ou gen pasyans paske sa n ap montre w yo, nou pa vle tankou pou nou sòti sou li, apre sa pou nou di w men kòman, men fòk ou wè tout sa nou, paske nou la se pou nou bay enfo, se pou nou enfòme nou, ok. Nou pa la pou nou bay fo enfòmasyon, tout sa n ap fè, nou fè l vizyèlman, nou fè l pou tout moun kapab wè, ok. Depi videyo m lage a, li genyen restriksyon, YouTube p ap monetize l, ok. N ap gade tout videyo sa yo m lage, ok, yo pa gen restriksyon. Fò w gen pasyans pou swiv ti videyo sa, ok. Si w pa gen pasyans, ou p ap ka fè sa m ap di w la, ok. Tankou sa yo se pòs, tankou foto mwen lage, ok. Nou wè sa yo mete se sèl manm ki gen aksè pou kapab wè yo. Si moun nan pa manm, li p ap ka wè yo, ok. Ok. Nou gen sa yo ankò, se piblik. Tout moun ki abòne avè m kapab wè yo, ok. E menm si moun nan pa abòne, li kapab wè yo, ok. Tankou paj mwen an, mwen renmen, m kite l an fransè, se jis lè m ap fè yon videyo pou nou kapab li sa k ekri a. Gen moun ki pa konprann anglè, m te ka mete l an anglè, Ok. Tankou la, li an anglè. Ok. Gen moun ki pa konprann an anglè. Lè m ap fè yon videyo an anglè, mwen mete l an anglè. Lè m ap fè yon videyo an pòtigè, mwen mete l an pòtigè. Lè m ap fè l an kreyòl tou, mwen mete l an fransè. Tankou sa, mwen mete l an fransè. Ok. Pa bliye abòne avèk chanèl la, peze klòch notifikasyon an, epi pou w kapab jwenn tout dènye videyo n ap lage yo. Ok. Swiv etap yo. Ok. La li menm se la ou kapab pran sou ti siy mizik sa, ou kapab telechaje tout ti mizik sou YouTube Studio ki pa, yo pa gen dwa dotè, ou ka pran nenpòt sa w vle. Ok. Ou kapab pran nenpòt sa w vle. Ou kapab pran efè de son. Ok, sonò. Ok. Tankou ou ka pran ti feyton lè w bezwen mete mach pye moun, timoun k ap jwe, tout bagay nèt. Tankou machin k ap kouri, ou kapab pran, ok. Tit favorite, ok. Ou kapab bay yon tit, ok. La li menm ankò, se pou pèsonalize chèn ou an, ok. N ap montre nou tout sa, gen anpil bagay, ok. Ok, gen anpil bagay. Ok. Wè, tout sa yo. Donk, ti videyo sa jodi a, nou gentan jwenn anpil enfo. Nou gentan jwenn anpil enfo. Ok. Tout sa se kòmantè mwen genyen ki pa antre anba videyo, mwen mete yo. Tout sa e spam. Mwen mete yo, mwen mete yo pou yo pa antre anba videyo mwen, tout sa e spam. Ok. Tout sa e spam, mwen mete yo pou yo pa antre anba videyo. Ok. Apre 60 jou la, yo, y ap siprime. Ok. Nan analitik lan la, se la ou kapab kontwole kòb ke ou genyen. Ok. Ok. Bon, gade si videyo a gentan bon. Ok. Vwala. Nou wè? YouTube gentan fin analize l. Ok. YouTube gentan fin analize l. Nou wè sa m t ap di nou an. Li make aktive. Ok. Li make aktive. Ok, meni. Epi li prive. M pral mete l tankou yon ekstrè la, tankou se yon live k ap pase. M ap prale sou videyo a kote ki te make prive a. Mwen klike sou prive. Epi mwen mete l piblik. Ok. Nou wè? Anrejistre ou pibliye, mwen mete l piblik. Lè m rive la, yo di m konsa, defini antanke premyè enstans. Sa vle di tankou yon ekstrè la. M peze ti kare a, epi m ale nan pwograme, mwen peze l imedyatman ke mwen fin peze l, yo di m konsa, èske ki dat m vle chwazi? Kòm jodi a se premye janvye, mwen mete premye janvye 2021, kòm mwen menm, mwen gen 10 è 44, mwen prale, m ap mete l a 11 è, ok, apre yon 16 minit yo, ok, mwen mete l 11 è, ok, imedyatman ke mwen fin mete l 11 è, nou wè premye janvye a 11 è, videyo pa m nan pral pase, ok, epi mwen peze defini kòm premyè, ok, nou wè, nou wè, epi m mete anrejistre ou pibliye, ok, li piblik, ok, ok, meni, ok, premye janvye 2021 a 11 è, ok, epi lè fini, Mwen pwograme l. Ok. Mwen pwograme l. Ok, nou wè kote l la? Nou wè? Li make premyè, ki sinifi estrela. Estrela, ok. Imedyatman ke 11 è a rive, nenpòt moun ap konnen se live mwen live, epoutan se videyo a mwen mete estrela k ap pase. Dakò? Se konsa pou nou fè l. Se konsa pou nou fè l. Se konsa pou nou kapab mete yon, kite l pase tankou se yon live n ap fè. Donk, se te ti videyo sa a ke mwen te pote pou nou. Mwen swete nou enjoy li. Epi pou nou kapab bay chanèl nou. La nou wè li make viziblite premyè. Imedyatman ke lè a rive, imedyatman lè a rive, n ap tou wè li make piblik. Mwen swete nou enjoy ti videyo sa pou nou kapab agrandi chanèl nou. Se te zanmi nou, Wilbens Pierre, Haitian Boy. Pa bliye abòne e pataje ti videyo sa avèk nenpòt zanmi w, nenpòt fanmi w, nenpòt moun ki ta bezwen yon ti enfo de kijan pou l fè sa, tou voye link lan ba li pou l kapab wè kijan pou l fè l. Mwen swete nou ankò yon fwa yon bòn ane 2021. Se pou Bondye kontinye pwoteje nou, fè nou vin pli bèl, fè nou gen anpil respè. Si w renmen pale mal avèk yon lòt, mwen swete w chanje lang ou, paske pi gwo mepri ki genyen se imilyasyon. Lòske ou gen yon zanmi ke ou te konn pale avè l, ou wè li imilye w akoz de tripòt, paske tripotay kapab koz lanmò yon moun. Mwen swete nou chanje lang nou, toujou rete pozitif nan tout sa n ap fè, renmen tout moun menm jan Bondye renmen legliz. Se te zanmi nou, Wilbens Pierre. Mwen di nou mèsi paske nou pral gade ti videyo sa e nou pral abòne avèk chanèl la, kite yon kòmantè epi n ap jwenn tout sa nou bezwen. Pa bliye peze ti notifikasyon an. Donk, si m ta sòti sou YouTube la la, ok, sou Chrome nan, m ta di ok, m prale sou YouTube. Ok, nou wè? Nou wè? Pronto para asistir. Ok? Wè, Estrela, premye janvye 2021. Ok? M pa konn si n ap wè l byen. Ok, ban m gade si m ka ba l yon ti zoom. Ekran telefòn mwen an tèlman dous, li pa ka pran zoom nan. Ok, ok, men n ap wè. Ok, donk la li menm, e Estrela sa pral kòmanse. Ok, epi sa li menm, lè l kòmanse, epi moun ki gade l yo, n ap ka wè kantite moun ki gade l yo. Donk, mwen swete nou yon bòn ane 2021. Ankò yon fwa, m pa konnen kisa m ta di nou pou m te kapab swete nou bòn ane. Donk, ke Bondye kapab beni nou. Rete pozitif, rete fidèl e bòn ane.